Gras a mizèrikòd, gras a, ou pa bezwen pè, m la ansanm avè w ma belle. Gras a mizèrikòd, gras a mizèrikòd, gras a mizèrikòd. Oh yeah! W ap gade Erol Micro Show. E jan ke mwen toujou di nou, emisyon pa m se vizite tout ougan ki genyen, kèlkeswa l te Sendomeng oubyen l te Ayiti. Se yon fason pou nou ka konnen ki fòs yo, sa yo ka fè e ki travay yo fè. Bon, jodi a la nou vin vizite yon bòkò e nou pral wè, e jan n ap gade la nou gentan wè e gen enstalasyon atè a. Ebyen nou vin vizite anndan isi a, e gran frè pa m, e ou se Erol Micro Show, e non pa w se kòman kòm ougan, nou ka jan w ka wè a gen kamera la, e non pa w se kòman? Mwen m se Miel Poze Majò Gason. Miel Poze. Wi, mwen m se Miel Poze. Miel Poze, sa se non w kòm ougan? Wi, Miel Poze. Enben ok, Miel Poze. E ki jan de travay ou fè nan lakou isi a? Oh, Majò Gason. Ou vin nan yon lè yon ti jan prese paske m gen ti travay m ap fè la. Bon. Sa pa gen pwoblèm pou m ta ba w yon ti esplikasyon, men gen de seri de bagay, ou konnen gen bagay ou pa ka lage sou rezo a pou yo pran rezo, paske gen kèk bagay ki ret pèsonèl ansanm avè w. Mwen m se Miel Poze, Miel Poze m ap toujou Miel Poze. Kote k gen, kote k gen ponyèt gen pwen. Dakò Majò Gason? Menm si yo ta dwe rete pèsonèl men w konnen e moun yo sou rezo a tou yo bezwen konnen. E paske ou konnen gen anpil plenyen sou rezo a, moun yo di bòkò ap manje lajan yo. E donk m pa konnen e ou menm ki jan de travay ou ka bay paske moun yo di bòkò yo fin. E wòch sa yo w ap di nou kisa yo ye yo menm. Wè non Majò Gason, pa gen pwoblèm. Lè m chita la m fè chapit la, m fè leson la, m pase kat pou moun yo. Gen defwa tou, gen kèk ti travay de mare fanm, gason, gen de seri de bagay moun k ap soufri nan relasyon. Wòch sa yo la, di mete moun nan la, e kòmsi jan w wè ou ka mete pye w sou yon bagay. Ay depi w fin fè preparasyon, w mete l anba wòch la la. Si m ta pran pou m leve wòch sa yo, pou m moutre w moun ki la, w ap sezi. Gen de seri de bagay. Sa vle di moun ki mare moun. Wi, m mare yo, m mete yo la. Epi w gade tèt sa a pou w wè kòman sa ye. W ap di m sa sa ye. Gen de seri de bagay se nan tèt loko sa a m fè l, majò gason. Ah ok, se byen. E basin dlo sa ki lè? Majò gason, mwen m se myèl poze, m travay avèk mistè nan dlo. Paske gen de fwa m vwayaje. Gen de fwa jan w wè seremoni sa a la, m ka fè seremoni an la pou m ale. Pou w gade byen la pou w wè, wè. Gen de seri de bagay m pa t vle k parèt nan kamera a, wè. Papa ban m yon ti opòtinite pou nou ka wè. Gras a mizèrikòd, gras a mizèrikòd, gras a mizèrikòd, gras a mizèrikòd, gras a, ou pa bezwen pè, m la ansanm avè w majò gason. Gras a mizèrikòd, gras a mizèrikòd, gras a mizèrikòd, ou pou wè majò gason. Gras a mizèrikòd, gras a mizèrikòd, gras a mizèrikòd, gras a mizèrikòd. Kounya lè m entèpele la, gen defwa m vwayaje nan mond envizib la. Ok, èske pa gen lòt kote nan lakou a ke w ka montre nou? Wi, gen lòt kote, tankou tout sa, e lè m fè chapit, sa e la moun nan chita, m fè leson an pou yo. Sa e la m fè tout jan de travay pou m vwayaje, tankou chanm sa e chanm pou m bay moun lajan, moun ki vin resevwa lajan majò gason. E nan chanm sa moun yo resevwa lajan. A wè, tankou jan w wè sa e la, e la m mare dyab la, e la m anchenn. Paske ou pa ka parèt pre l tou. Ou pa ka anchenn dyab la anndan sèkèy la? Men non, la. E sèkèy sa li menm, kisa k anndan l? Sa e dyab achte k ladan l. E limen limyè a, m pa konn si w ka limen limyè sa pou m wè. Ou ka fè yon ti limen, nou bon ansanm avè l. Gras a mizèrikòd. Gras a mizèrikòd. Kounye a, si tankou yon travay ou te vin fè, m te ka fè w pale avèk dyab la, viv kretyen konsa pou l ap pale ansanm avè w. Ah, ok. Lakay myèl poze. Men kòm m pa vin fè travay, ou p ap ka fè m pale avè l? Non, m pa ka fè w pale ansanm avè l. M ka fè w yon ti bagay nan lakwazi tankou pouvwa, pwodèl. Ok. E malèt sa a? Malèt sa a, yon lajan m gen pou m voye ale avèk midi a la. Yon lajan nan peyi deyò. Kòm e vini ou vini m ka fè w yon ti bagay, ou pa vin pou fè mal. Wi. Gras la mizèrikòd. E blòk sa, poukisa lajan lajan vin an blòk, lajan vin an blòk. Si w tande moun nan fè lajan pou ou, lajan pa vin an blòk, lajan w nan pa vini. Lajan w nan vin an blòk. Men ni majò gason. Enben, se konsa menm dyab la pote lajan. Konsa lajan sipoze vin an blòk. Lajan pral nan peyi deyò. A e moun, sa e moun ki gen defwa moun nan ka vin fè yon travay, sa depan de travay la, li gen yon kado pou fè. Ok, bon. Moun ap rele m la, e kliyan k ap rele m. Gras a mizèrikòd, gras a mizèrikòd. M ap travay, rele m talè. Lajan prale, mwen tann mwen bon mwen ti tan. Gras a mizèrikòd. Ok, lòt bagay ankò, e ki dènye mo w ap kite pou tout moun ki depanse kòb yo? Tande poko wi. Moun ki depanse kòb yo sou nèt la k ap plenyen, di ke pa gen bon ougan, m ta renmen w kite yon mo pou moun sa yo. E sa k fè m pa t janm renmen pou yo te fè fo videyo m pou m te lage sou rezo a, poukisa gen twòp moun k ap soufri. Mwen menm myèl poze gen de seri de travay m ap fè, y ap felisite m pou figi m, pou fason m, poukisa mwen menm m ap fè danje jan de pwogrè sa epi gen granmoun yo wè sou rezo a k pa ka yo. Gen moun ki konn pran foto yon moun, gen moun ki konn pran yon granmoun l al fè yo fè videyo ansanm avè l epi se pa anyen k serye vre. Men mwen menm myèl poze m fèt avèk tout afè m. Mwen tankou m pa al achte bagay pou m fè. Mwen menm myèl poze, lakay mwen nou rezoud bagay. E sa fè kèlkeswa yon moun k ap rele m, Si w pa rele m apèl videyo m fè yon travay pou ou, e pa avè m ou fè travay. Gen moun ki pran foto yon moun, li pran fason yon moun travay. Monchè m foula nou, m konn fè tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. Mwen m pa jan de moun sa yo majò gason. Ben ok, gran frè pa m. E w ap kite yon nimewo pou si yon moun ta vle pou l ta rele w? Wi, m ap ba w yon nimewo a mete l sou ekran si yon moun bezwen pou plis enfòmasyon pou nou ka jwenn. Mwen menm, pa gen pwoblèm bòs mwen.